kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo. Jodi a m pote yon ti prank pou nou, ok, so, jodi a nou vin fè yon videyo nan yon otèl, paske nou fè videyo twòp nan kay la, nou di videyo sa se yon videyo espesyal, n ap vin fè l nan otèl, ok, so, zanmi m nan anlè a l ap fè videyo, nou wè pati kote m filme pou nou avan, l ap fè videyo, so. M ap moutre nou, m ap moutre nou, so m te gentan pran pati sa depi anndan epi m soti deyò tou piti. Li ap panse se deranje m pa vle deranje l ki fè m vle soti deyò. E sa fè n ap tande bri mwen, mwen anba, ok, mwen anba, mwen anba. So m pral moutre nou manzè k ap fè videyo. M te gentan moutre nou deja, kounye a m pa konn kòman m ap fè pou m poste l. Ok, m ap fè l al achte yon dlo, m pral di l konsa, m swaf pou l al achte dlo. Ou tande? M pral di l m swaf pou li al achte dlo. So ann ale, ann ale paske manzè te fè yon prank sou mwen deja pot madivin. Men si m te gen yon kouto li t ap pi bon. Kòmsi si m te panse a sa, m t ap pran kouto a, m m t ap vin a yon kouto kòmsi m ap rale l sou li. Men m poko konnen, m pa konn si se revanj madivin nan m pral fè sou li, m pa konnen. So ann rete branche, ann rete swiv ansanm avè m. Ann ale, ann ale. Nou tande? Nou tande? Nou tande? So, rete swiv, rete branche. M pral met telefòn nan. M ap fèmen kamera epi m ap fè yon jan pou m di l pou l al achte dlo a, pou l ka al achte mwen, pou m ka ranje kamera. Ok? Rete branche, rete swiv pou nou ka swiv ansanm avè m. Baww! M ranje kamera, m ranje kamera, so l al achte dlo a, e m ap jis rete, m ap jis rete trè senp, ou wè sa m di w la, m ap jis rete trè senp, bay, mezanmi m p ap pale fò l ka dèyè pòt la l ap antre ok, so m voye l al achte dlo a jis pou m ka fè sa, m ap manje, pou l ka wè m ap fè yon bagay, m sere kamera trè lwen pase m pa kwè l ap wè l, ya. Ou vini rapid. M ap manje nan mikwo. M ap manje nan. Pa nan kaka sa, mezanmi. Ou pa bwè non. Kot misye menm, si m pa ta bwè ti dlo sa a. Li ka toufe wi menm. E, vyann sa ap toufe moun wi menm. Antouka, mwen sanm byen fè ti videyo m nan la, li byen bèl. Wi, la byen bèl pou videyo. A fè wi. A videyo sa pitit. Men, fò nou degaje nou pou nou ale. Sa w pral fè la, sa w pral mete? M pral benyen, monchè, m ap benyen. Ou pral benyen? Oh, wow. Hello! La bèl wi. Se bèl. Yon moun ta gen kòb la ta vin la fè ti videyo. Wi. Ou konnen fè videyo lakay la twòp. Moun yo plede wè sa. Ou konnen moun YouTube w ap fè zèpò. Talè y ap di, oh e sèl la yo gen pou yo fè videyo. E sèl la yo gen pou nan. M bay moun nan bèl imaj pou yon feyton. Ou wè feyton yo moun yo ap choute yo gade tan m pa pè. E sa, ou wè, depi ou ap byen prezante afè w, moun ap renmen gade w, yo ap fokis pou yo gade w. E sa. E sa. An pasan. M te byen anvi di w pa wè. Ak goch li. M pa janm nan jan de kaka sa yo non mezanmi. M te byen anvi di w yon ti pawòl la pitit. Sa l ye la? Ou konnen m jalou. A ki sa w ap ekri la jalouzi? Non. Wi, mwen sa fè m. Ba la fè m toufe, m bwè ti dlo. Bon, m panse Feddy men gen tounaj. M panse Feddy gen tounaj wi. Ah, la bèl antouka. Ban m di w non. Antouka. E kwa se mwen di e timoun ou ye? Ah, bon, non, bon, men. Non, ta gon kabann. Ou ta plimen sou li vre. Jonas. M ta byen plimen avè w sou kabann. M pa renmen sa. E, telefòn mwen pa gen chaj. Pouki w pa konekte l? Talè, ban m di w pawòl m ap di w. Ban m di w, m ap di w. Ban m konekte l pou ou. Pou w pa ret nan telefòn nan pou lè m ap di w pawòl la pou w pa distrè. Paske sa m ap di w la. Oh, a m ap chaje. Antouka, ti kabann nan byen bèl, sa nou met la yo. Li bèl. Tann mwen, tann mwen. Pase sa m pral di w la, li vrèman. Ta bon nèg la. Te vrèman pa pran chaj non. Bon, bon nèg la. Men, pozisyon sa m bay. Pozisyon m bay. Ey, ey, ey. Sa li di la, ki kaka? Wouyy, ban m di w. Ou fè m timid. Bon. Non, ti di poze w. Ban m di w yon bagay. Ou konnen pale pa mwen. Nou zanmi lontan. Epi anplis, ou sonje ou te fè yon prank sou mwen. Yon prank madivin. Se pa yon blag m ta fè. Men ou genlè byen anvi fè madivin. Sa w fè m la pa. Kite m pale. Wè, ban m di w. Kite m pale pitit, ou toujou ap pran devan mwen. Vant mwen blayi. Ban m di w. Ou sonje ou te fè yon prank sou mwen. Men ap sone wi, men kaka. Lè a rive. Ou sonje, ban m gentan. Ban m reponn. Hola. Buena. Si yo se, yo te va. Di me voy. Me voy, espérate. Dame 5 minutos. Bon, men sa di w. Ta vi. Oh, talè non, ban m di w m pral di w. Men di m sa w di m, kèt di m. Ban m di w sa m pral di w la, pa fè sa. Gwo te fè yon prank sou mwen pitit. Hey, epi ankò, madivin yo sou entènèt la fè hit. Wè te prank ou te fè sou mwen apre ou te di m men prank m konnen zanmi m ou ye, m byen anvi fè yon ti madivin, ann eseye. Si l bon n ap still toujou fè. Kot telefòn ou? Kot telefòn ou? Men mwen. Telefòn mwen an la pitit. Sa e bon mwen, sa e kot telefòn ou an? An, e pa telefòn ou an la. Prank w ap fè m pa nan, bon m di w m pa nan fè prank. Wè, wè, m pa nan prank ansanm avè w, tande. Ou wè jan ti madivin yo ap in love sou TikTok la, y ap enjoy. Kite m pale, m pa renmen sa avè w. Ti madivin yo ap enjoy, ti madivin yo, ou pa ta renmen kòmsi pou gen on relasyon. Daprè pa gen mennaj. Èske ou pa ta renmen pou gen on relasyon fi a fi? Èske ou pa wè jan fi yo gen lanmou? Titi m pa bezwen menn. Ou wè depi m fèt, manman m pa leve m nan jan de bagay sa yo. Mwen renmen gason. Ok? Èske ou pa wè jan fi yo gen lanmou? Nou ta fè mayo. Bon m di w e pou sa pa konse. Ou pa wè Widianne. Non, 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 pa pale de moun. Fè yo pou yo fè bagay. Fè mayo, in love, bagay love. Pou m al fè mayo, in love, avè w sa m ye pou nou. N ap renmen bagay. Pou nou wè sa m ye pou nou bagay. Sa m ye pou nou. M sèlman zanmi w, men m pa gen ide fè madivin avè w. Epi m pa gen anvi fè madivin. Tèt ti kò pou mwen, pa fè sa, ou kouri. Kijan bon w la? Kann kaka. M byen renmen tete w, wè. Desanm nan gon fredi, tete w t ap byen ede m. Sa, ey. Pa fè sa. Hey, fi gason pa fè sa. Sa l gen. Non, pa gen lè ankò non, se pye manzè tou. Sa manzè gen. Oh, oh, sa l gen la. Ou pa anvi sa. Ou byen anvi sa. Non, pa fè m kaka, pa fè m kaka. Wè la, m wè blag w ap fè, kòm ou genlè bezwen fè revanj, m wè telefòn ou an la. M pa panse se w ap fè. Ou ka gen lòt bagay w ap fè pou m pa fè m sa. Kite m pale, pa fè m kaka konsa. Si n ap fè bagay la, kisa m pral fè avè Didine la? Si n ap fè bagay la, kisa m pral fè avè w la Didine? Kisa? Wè w menm, wè w menm yon move zanmi w ye wi. Wè, si w pa t ban m aksè lage videyo wi m konnen w te fè madivin nan m pa t ap janm fè sa. Kounye a w vini pou tout bon pou mande m fè madivin vre? Sa sa fè? On chyen moun ou ye menm. Sa sa fè? On chyen moun ou ye. An sèl non, sa manzè gen, m pa renmen w pou sa non. Ou toujou ap pran pòz ou. Men, wè la. Didine ou pa janm di m ou madivin. Tou gen ti pika pou wè. Ou ey, gad on kaka mesye. Vini, m pa renmen w pou sa non. Gason m pa renmen w, nou pa menm gen lè, si n ap fè bagay la ke nou fè. Manzè ap fè nou. Mwen mwen te serye. Oh manzè madivin oh Bondye kèm fèm mal pou li manzè madivin. Kèw fè mal pou mwen sa. Èske ou konnen madivin ou ye m pa zanmi avèw zanmi. E di. Se men mwen. Sa, sa, sa. Way ou konsa, m pa renmen sa. Talè. Epi m wè ou ap pale de afè prank, imajine w pou m ta nan kamera. Mete m alèz, ou nan fè madivin vre Didine. Si m konnen ou nan fè madivin, m pa di m gen pwoblèm, ban m di w, m pa di w. Ou gen bèl bouch. M pa di w m gen pwoblèm avèk madivin, men m pa t janm panse se madivin ou ye. Pa fè m kaka konsa tande Didine. Ou wè m zanmi avè w, fè kaka w la lòt kote. Pa wè m zanmi avè w, m ap jere zanmitay avè w. Pa bay, pa pale m de bagay. Tann bourik. Pa fè m kaka konsa. Ki ok, kite m, kite m pase lang mwen nan zòrèy w. Men non, pase lang ou nan zòrèy mwen, m fout ou yon sabò. Pase lang mwen nan zòrèy, pase lang ou non. Pase lang ou nan zòrèy mwen, m fout ou yon sabò. Nan gyèt. Figi mwen, di sa w ta pral di. Nan gyèt ou tande zanmi. Kòman, nan gyèt manda w. Fè ti bo pou mwen. M di w fè ti bo pou mwen. Fè manzè vole. Manzè manzè konn nan kaka ansanm a moun mesye. Chawony. Yo. Chawony. Vini bebe, sa w gen la? Gade. W ap fè kadejak sou mwen zanmi. Imajine w, ok. Imajine. Imajine kisa menm nan ou wè m pa di w anyen. Silans, silans. Ou wè m pa kouri kite otèl la pa paske m gen bagay mwen pou m al. Men m wont pou mwen menm. Non, pa bezwen wont. Konsa fè tete m pi blayi menm. Pa fè m kaka konsa menm. Ok, jis gade. Jis gade. Jis gade. Imajine lang ou, lang mwen k ap pase nan tèt krèk ou. Shit, manzè t san jèn, li sanwont. M pa ka ri jan manzè di sa. Manzè chawony. M di w jis imajine lang mwen k ap pase sou tèt krèk ou. Ou pa wont menm, Didine se jèn fi w ye, gen de bagay pou w pa fè, manman w redi twòp avè w pou w fè yo. Afè w ap di m bagay sa, pito w di s on blag. Wè pito si m te wè s on prank w ap fè sou mwen, pito m te wè s on prank yo. Si w ap fè ti moman mwen fè nou fini. So, ou mal twòp, ou. Kati madivin w ap fè. Madivin kisa? Pa gen moun k ap konnen la. Madivin kisa? Ou wè menm si yo pa vle kò w ap mete, w ap mete, oh, oh, gade mwen sa ap gad devan m, sè, gad ti. Bon, stil renmen. Manzè ap di gade mwen sa ap gad devan m. Alè Didine. Kèt marenn ou chanmwen. Ou anvi fè madivin. Ou twò brital menm. Epi wè nou gen fo zozo. Wè sa fè nèg pa vle pran tounen ti fanm sou TikTok la. Tonnè boule m bete. Ou twò brital e sa fè nèg pa vle ret avèw ou brital. Jis kite m. Wè pa pa pale. M wont pou manzè mesye. Gade jan m wont pou manzè. Ou gentan wè jis kite m fè sa m ap fè a. Fè l non. Pale djòl ou m fout ou on kalòt. Fè l non. W ap fè m. Men non. On kalanbè chawony ou ye. On ey! Jezi Bondye ban m fout leve. Titine ou nan fè madivin. Kan Titine nan fè madivin. Si w prank tande lanmèd kaka sa. Prank e pa fè, w ap fè kaka ou sou fè madivin w ap fè kaka. Se pa prank, se pa prank. Ou sou fè madivin w ap fè kaka. E prank w ap fè, w ap fè prank. E tèt mwen m pa.